Bonswa tout fan YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen kontan avèk nou jodi a. Jodi a m vini pou m kapab montre nou kòman ke nou kapab bloke telefòn nou si telefòn nou ta pèdi. Ebyen, ou menm, telefòn ou gen dwa pèdi epi ou bezwen rekipere l, oubyen ou gen mennaj ou, ou tèlman jalou, telefòn sa ou bezwen bloke l nan men l, gen bagay pou fè pou li. Ebyen, nou gen yon aplikasyon, li rele Google Localiser mon appareil. Nou pral montre w kòman ke ou kapab lokalize telefòn ou, kote moun nan ye ak telefòn nan ou kapab jwenn li. Nou prale. Google Localiser mon appareil sou Play Store. Mwen m tou gen aplikasyon download, n ap klike sou ouvri. M p ap kontinye avèk kont m genyen an non, yo di m m ap konekte antanke envite. M konekte antanke envite. La, m pral met adrès email mwen. La, m pral met modpas mwen. Nou wè la, imedyatman m fin mete adrès email mwen, met modpas mwen, yo tou ban mwen non telefòn ke m ap itilize a, Xiaomi Mi A2. Yo tou ban mwen kote ke m ap viv la la. M ap viv Laguna Sul, yo tou ban mwen. Yo tou ban mwen egzakteman kote ke mwen ap viv la. Ebyen, telefòn nan nan men m, ou wè l make dans votre main, konbyen pousantaj mwen ye, epi non Wi-Fi ke m ap itilize a. Kounye a, m pral fè telefòn nan sone. M pral fè telefòn nan sone pou kapab tande, e ou menm tou, si toutfwa telefòn nan ta pèdi, si yo poko al lwen avè l, li ta tou pre w, oubyen si nan kay w ap vòlè l, w ap ka jwenn li pi rapid. Oubyen tou, kèlkeswa nan men moun li ye a, l ap sone, moun nan ka menm pantan paske telefòn nan ap sone, epi li pa menm wè gon moun ki rele l, men li pa wè yon apèl, epi telefòn nan ap sone nan men l. Nou pral fè telefòn nan sone la. W ap klike sou faire sonner. Ok, nou wè l sone la, m ap koupe son an. Ok, m tounen dèyè. La, anba make sécuriser l'appareil. M p ap ka sekirize telefòn ki nan men m nan, paske telefòn mwen an li pa pèdi, se nan men m li ye. Se yon bagay ke m ap montre nou, pou n te kapab konprann li. Ebyen, lè ou sekirize telefòn ou ki pèdi oubyen li nan men mennaj ou, ou pa vle jwenn yon bagay ki sou li oubyen whatever, ou vle bloke telefòn sa, ou sèlman klike sou sécuriser l'appareil epi telefòn nan bloke rapid. Kounye a, telefòn sa ou bloke a, si toutfwa ou jwenn telefòn nan ki te pèdi a, ou wè anba a, kote ki make effacer données appareil, w ap sèlman klike sou effacer données appareil, telefòn nan ap debloke nòmalman. Telefòn nan ap debloke nòmalman. Men w ap jwenn telefòn nan, li p ap gen okenn foto, okenn aplikasyon sou li, sèlman w ap tounen a zewo tankou yon telefòn ki te reset. Paske w retire tout done ki sou li yo. Ebyen, se la ke nou mete fen avèk ou jodi a nan ti videyo sa. Pa bliye, aplikasyon sa ou kapab fè anpil bagay sou li, ou sèlman bezwen gen teknik avèk entelijans pou dekouvri yo. Ou gen dwa lokalize, ou gen dwa lokalize mennaj ou, lokalize madanm ou, lokalize pitit ou avèk telefòn ou. Ou gen kontwòl li. Kote li ye, ou bay pitit ou yon telefòn, ou bay madanm ou yon telefòn, ou ka lokalize l. Ou konn kote l ye avèk aplikasyon sa. Ebyen, se te patnè pa w, blòdè pa w, friend pa w, Bertoli Alvarez. Tchaw, babay.